Mwen se moun tou. Topiyan se yon jèn gason ki pèdi papa l depi l tou piti. Men akoz de fèb mwayen ekonomik manman l, manman te deside remèt li a yon matant li ki rete nan vil pou l wè kòman li te kapab sove edikasyon sèl pitit gason l lan. Men depi jou manman te remèt matant lan Topiyan, li pa janm antre nan vil lan pou l vin wè Topiyan. E matant lan li menm t ap viv sèlman ak Topiyan nan kay, li pa t janm voye Topiyan yon jou al wè manman l. A laj de 15 an sèlman, Topiyan te gentan rive nan sizyèm ane fondamantal. Yon bon jou matant lan leve l ap chèche yon kòb nan kay lan, li pa wè l. Men l pa t fè ni de, ni twa panse, li te di se Topiyan ki pran kòb lan. Malgre tout bri, tout sa matant lan te fè, men Topiyan li menm pa t gen kòb nan men l pou l te remèt matant lan, matant lan te deside met Topiyan deyò. Topiyan li menm ki pa t sonje wout pou l retounen kot manman l e ki pa t janm pran nouvèl manman l, li te deside ret nan vil lan, al dòmi nan lari, dòmi sou plas piblik pou l wè kòman li te kapab simonte eprèv yo e pou l reyalize sa l gen pou l reyalize nan vi l. Malgre li te jwenn anpil bandi, gangstè, chimè ki te mande pou l kapab entegre nan gwoup gang, men Topiyan li menm li te gen yon rèv, li pa t deside. Men li te simonte anpil, anpil pwoblèm nan vi an. Mwen se moun tou. E te pou graje la bal nan mouda w frè. Vagabon, lè nou nan peyi a, nou pran mòd lè nou nan peyi etranje, nou pa respekte nèg nou te kite dèyè. Sa w ap fè papa? Mache vit frè. Onyon. Vye papa. Gade, onyon. Depi w gen malè w fè ou brize m ap tire w frè. Oh! Gade jan manman milèt la frape m. Oh oh, sa w te panse? Poukisa w frape m la? Oh oh, nèg ki nan men w la e pou ou li ye, pa pitit mwen. Pou mwen li ye, papa pitit ou se pa nèg ou. Oh oh, sa. Si William te bezwen w li t ap ret avè w. Ou pa wè m? Ou pa wè m? Je w chèch anpil wi. Wi fò je m chèch William pa bezwen w. Li fè yon pitit avè w li pa bezwen w. Oh oh. Bouzen se adjektif kalifikatif epitèt de bon koko. Ban m di w. Dayè si l pa t bezwen m li pa t ap fè yon timoun avè m. Non, l andwa fè yon pitit avè w se yon erè madam. Se yon erè li ye. Li te chita li te di w se yon erè li ye. Oh ou ka al nan relasyon premye fwa avèk yon nèg ou ansent pou li wi. Nèg la pa t janm renmen w vre wi. Ou pa mande l konbyen tan nou fè ansanm. Konbyen tan? Manman vach. Gad gwosè po manman vach la. Manman oh. Ou tou sanble yon mal, yon manman bèf. Sa pou nèg, sa pou William fè w. Map pran kantmenm nan la. N ap jwenn tou. De towo ap kontre cheri. Jazz, sa k gen la? Monchè wè m t ap pase m pa Salomon, pwoblèm yo tèlman twòp pou mwen menn. Pwoblèm, menm jèn ti gason tankou w gen pwoblèm menn. Monchè, konn kon bagay wi menn. Se ka jèn ti gason menn. Pa gen anyen nan men w menn, madanm, pitit. Anpil bagay pou jere menn, pwoblèm yo twòp, m oblije ap pase m pa Salomon. Eskize m, ou konn sa m di w la. Monchè, pwoblèm pa ka twòp pou ou jis pou yon moun, monchè, pou pa salye. Paske lè w gen pwoblèm konsa, se yon moun pou ki ede w a pwoblèm nan. Si w pa salye moun, ou p ap janm jwenn solisyon non. M konprann sa w di a, men e pa tout moun ou salye menn w ap esplike pwoblèm ou menn ki vle ede w menn. Ou konn bagay yo. Monchè, jèn gason a jèn gason, menm jan w ka gen pwoblèm nan, mwen menm tou m te ka nan plas ou tou menn. Men, sa k enpòtan an patnè m, m ka ede w a yon ti kal. Menm ke se ou p ap jwenn solisyon an, men ou ka jwenn yon fòs. Monchè, w ap fè m kòman ede a menm? M pral jwenn a Williams wi, paske Williams di l pa bezwen fi an, l pa a fi an ankò. On pitit li fè a fi an, fi an wè m nan lari, fi a ban m on sèl bourad, si m pa t gen fanm nan fanm mwen, m t ap sot tonbe. M pral jwenn a William pou m koresponn avè l. Monchè, m gen yon patwon m ap travay avè l. Misye, se pa lè m di w travay w travay la, m gen pou m rich, men se konsa tou, ou konnen kòman bagay yo ye. Ou pa ka rive voup konsa. Bon, m di w, avan w di patwon menn, lè w di m patwon, ou di m yon bèl bagay, men sa pral depann menn. Avèk yon se, Lè w rankontre yon moun, menm di l ka ede w, men gen yon seri de pwopozisyon w ap mèt kwè, baz. Depi w jwenn mwen, konn tout solisyon w ap regle, papa. W ap jwenn solisyon kanmenm. Solisyon nan konbyen tan w panse m ka jwenn solisyon? Kote w kanpe la, baz, depi w vle, la menm pou w mennen w al bay patwon an, frè. W ap jwenn tout bagay. W ap jwenn kay, ou alèz, ouvè kò w. Ou kwè m bezwen tan pou m reflechi menm. Kòm ou di menm, men. Depi w serye baz, an nou lage cha. Mwen menm se kot patwon an m prale la. Nan lari a baz, ma madanm mwen, nou de a nan lari a. Baz, ou pa bezwen kontwole w nan lari a baz. Depi jodi a, ou on kote, w ap manje, w ap bwè, epi w ap rilaks. Dòmi solèy leve baz. Bagay yo twò fasil monchè. Baz, ou pa sou sa. Si w sou sa an lage baz. Si w sou sa, si w pa sou sa tou m lage cha. Bon, m pa ka di m pa sou sa non men. An nou lage men, an nou lage. Ay depi jodi a baz ou mèt ouvè kò w. Tout bagay w, tout pwoblèm w rezoud men. Poto wi m vini wi vya. Manman chon lan m wè, li wè m nan lari al banm on bourad, li manke, li manke fè m tonbe. L ap pede joure m, li di m on m pran nèg li nan men l. Ou te di m ou pa fi a, manman chyèn nan wè m l ap pede takinen m, l ap pede chèche m kont. Li di m li poko fini avè m. M vin kote w pou m konnen, pou w ban m prèv de sa ke l di an, paske m bezwen konnen ki fè l ap pede atake m nan lari. Si w pa avèk fi a l ap pede atake m, m bezwen konnen pou ki koz ki fè l ap pede wè m nan lari, l ap takinen m. On jou l ap pran on kouto, l ap foure nan trip mwen tou. Bon, bon, ou ka tande sa w di a, paske m vin la se pa konsa w konn. M pa gen salitasyon pou m di w non, paske fi w la ap pèsekite m, si w di w pa avèk fi an. Kèt mesye. Se pa pou dat misye mete m kanpe la non mesye. Kèl derespektan menn. Kote mesye rele misye ankò. Kolagèt. Apèn m ta pral rele w la wi menn. Ah bon sa w konnen m pap pa tcheke w. M pa konprann menn. E pa m gen randevou avè w ou mennen yon lòt moun ansanm avè w menn. Bòs la, m pat ka pa vin a misye. M vin avè l menm mwen, ou wè m pa rele w, se pa m pot boure avè w se. Paske non kou pa panse. Non ban m di w tande, ou konn selon sa n ap fè yo menn, ou pa ka vin a yon enkoni sou mwen konsa, ou konn lari an jan l ye menn. Ou konnen bòs la e premye jou m vin a yon bagay konsa bòs la. Ban m esplike w kòman m vin avèk nèg la. Se pandan m ap vini, epi m ap vin tcheke w paske m wè depi maten w pa ban m briye pou w konnen bagay yo pa fasil nan lari a tou. Epi m ap vin di w sa k tonbe. Epi pandan m ap vini epi m rankontre avèk misye epi l ap esplike m ki jan de pwoblèm li genyen. Li gen madanm sou kont li ki bay manje epi li pa nan lari li ye. E misye di m e fason m wè misye a tou, m wè nou sanm mache pou misye. M ka pale avè w, m ka esplike w. Eben oke, m chita pou m ka tande w sa w ap di m. M konnen m te gentan pale avè w deja. Fi a ban m lè pou m pase lakay li pou m al wè yon timoun. Si l wè w, se anmèdan l anmèdan menm. Oh l ap pèsekite m, li di m pran nonm ni. Manman chen an wè m, oh m pran nonm ni, m pran nonm ni. Mwen m pa nan krèy, m pa gen nèg pou ade avè l. E pou al klase fi w la, mwen menm pou l pran plas li, mwen menm pou m pran plas pa m. Pase mwen m pa avèk fi a. On timoun, tou senpleman on timoun m konnen m gen ansanm avè l sèlman. Mwen menm desizyon m se m di w sa p ap ka kontinye, p ap gen kontinite nan relasyon nou. M vini pou m pou m ka bay vag, al jwenn fi w la, epi mwen menm pou m ka viv avèk lespri an pè. Bon, m bay vag la. Bon, pou jan m renmen w w ap di w ap bay vag. Oh, la pa gen kesyon de renmen. M bezwen verite. Pou al chèche fi w la pou w vini pou klase l, pou m konnen, pou m konnen si w pa avè l ak si w pa, si w pa ansanm avè l ankò. M te gentan di w sa. Pase se, m te gentan di w se ravèt li ye, pase se manje a l wè l pa ka manje, li oblije gate l, se gate l oblije gate manje a. M ap pase, m ap pase bò Alfa. Fi a ban m yon sèl bourad wi. Si m pa t gen fanm nan fanm mwen, fi a e vide l t ap vide m atè wi. M tande m pran mari l, m pran mari l, m pran mari l. Lè w di ou vini pou anile sa k te gentan gen. Wi, ke mwen menm relasyon an ap kraze, m pa nan, m pa nan relasyon avè w, paske pou fi a pa jwenn mwen yon jou, se yon frenn l ap rale sou mwen l touye m. Ebyen m gen pou m al klase manzè nan wòl li. Wi, al klase, al klase ak krema w la. Li pa ka wè madanm mwen nan lari pou l ap mande l goumen pou l ap frape l. Oh li di m e nonm ni, li di a nou de oh e nonm ni. M bezwen konnen ke nou kanpe relasyon an jwenn manman pitit ou. Paske m p ap vin mouri pou pyès nèg. Fason m wè misye ka ede m nan kèk de bagay paske l konnen. Sa k di w misye pa yon detektif menm? Bòs la, paske misye deja, ou deja konn bay yo. E misye se avè m l ap ye bòs la. Kote misye trèt la, l deja konnen trayi la mouri la l ye bòs la. Kòman w rele menm? Koze bay. Monchè, m rele Djawoul. Lè w ap pale avè m pa rele m monchè. Fò misye ta di sa. Non, fò m konprann sa, m konnen. Bon, m pa t konnen. Bòs mwen, eskize m bòs mwen. Mwen m rele Djawoul. Ou se yon moun ki nan lari lontan, w ap pase anpil mizè. Madanm ansanm avè m, nou nan lari. E pandan m ap pase tèt mwen atè, m pa menm prete atansyon m t ap kontan a mesye a menm. Sèlman li salye m, bagay sa yo, epi l di m, li pwopoze m anpil bagay. Ou konprann, li di l ap mennen m kote w, epi pou m wè kòman sa te ka ye. Ban m di w menn. M pa konnen kòman ou ka. W ap pale m antanke yon nèg lari, nèg lari mèt gen èvè pwoblèm, ou pa gen dwa ap mache tèt atè menn. Non, ou konnen, pou mwen menm sèl, m pa gen pwoblèm anyen, men lè w gen madanm, ou gen timoun, ou dwe panse lòt jan. Ou pa ka varye tèt ou nan lari a. Kote w soti Ayiti menm? Konn jan l ye la cheri. M pral aranje m la. Depi m wè manzè pou m ka klase l nan wout li pou l pa anmède w lè l wè w nan wout. E toujou konsa. Ebyen m ap tann ou, m ap tann repons ou. M pa vle pèdi w. Paske m pa nan krèy a pyès moun. Krèy, pa gen krèy. Wi, m pa nan krèy a pyès moun. Men damou an. Ou menm vye nèg sa m te bezwen wi. Sa k pase menm? M te pote vye plent manman milèt wa m te depi l wè m nan lari lap vin madigra. Ak manman milèt la. Ke m ba l. Non m pa nan bagay sa, si w gen yon bagay n ap pale pale l la devan fi w la. Non, ou pa ka pale devan fi a, kòman devan fi a? Si m gen yon bagay m ap di w devan fi a pou m pale Oh, manman chwal ou a wè m nan lari a l ap pèsekite m, li ban m yon sèl bourad. M ap pran, m ap kwaze avè w manman milèt, m ap kwaze avè w. Manman chen, n ap kwaze. N ap kwaze, n ap pale. Ou pa respekte figi moun menm non. Oh, kounye a w kite pitit mwen an, kounye a la ou abandone nou, kounye a w vin pran manman milèt ou vin chita avè l, an e konsa w fè l kounye a la? Mwa a poko rive. Mwa a poko rive? E 2 mwa, m te ka fè menm 2 mwa menm m pa pase pase e li ban m randevou chak mwa m ka pase wè l. Kounye a la pou manman milèt 3 jou mwen nan lari pou l ap manke m dega. Non, pase li menm, li gentan rive sou mwen anvan l vin pote plent ou. An li gentan rive sou, gade figi l. Sa w di la? Ban m di w byen. Pase ou pa bezwen m ankò. Ou te di m sa menm. Ou pa bezwen m ankò, mwen menm. An men fò tou di l sa wi, paske li di m konsa ke fò di l konbyen tan nou gen ansanm. Konbyen tan? Konbyen tan timoun nou an gen tou. Konbyen tan prèske pa itil anyen paske se kite, ou se ou menm ki kite m, se pa mwen ki kite w. Mwen si m chache yon moun pou m viv, ou pa gen dwa chak ki bò w wè w ap anmède l. Li menm li ka gen dwa atake m, l ap vin di m konsa si w te bezwen m, li ou t ap ret ansanm avè m. Kote m wè manman Milèt, w ap atake l. Wa di m te di w sa. Silvouplè, kite m viv avèk fi a tande. Anben n ap wè sa. Pase ou menm se manman pitit mwen ou deja fè yon timoun pou mwen. M fin fè timoun nan nou fini pase m ap okipe pitit mwen kòmsadwa. Pase e chak mwa ou ban m randevou m ka pase wè l. Anben oke. Sèl sa m di w. Anben oke. Kote m wè l m ap bat li pou.